Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon. Ou di m wi. Se kòmsi se yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande, se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. E fè kòm sa antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun li yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòm sa rele w m ba w apèl la. Enben ok pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou m fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 000 dola pou n voye vin la pou pa pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Mi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kab pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, Nou al depoze nou al depoze nou kote pou nan machin. Men kote, kote nou ka bay kòb sa a? Kote nou la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre si nou pa ka di kibò tou paske sa rele kidnapin e baz nou ye yon gen geto nou ye lapolis pa antre moun konprann moun moun san figi pa antre la e sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a kote nou ka depoze l? Pale avèm, pale avèm se pa wè lè ap mache la pase depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo, nou pa gen kote pou nou kenbe moun, depi nou pran moun nan moun li pa gen moun li kanpe pou li nap fiziyel, e konsa li ye nou pa gen depo. Wi mwen pale ansanm avèw men kounya ou gentan dim 50 000 dola men kounya la e konbyen kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa. Ok kòmandan pale ansanm avèk li konbyen kòb li kapab genyen minimòm. Ale alo. Wi alo. Wi pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lan yon moman done. Kounye a la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l ta pral kidnape, se lekòl l ale. Tande nou pa pote sou li anpil pou n fè di fè deklarasyon nou zanmi, sa n ap gaye demen l ye, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pil faya, e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kò la, pou nou sou liy nan avè w, kòm ou jwenn nan n ap pran lanmou. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen nap resevwa zanmi. Al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb? Kòman nap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa map di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kòb kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, la m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan li ye a pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, m ap di kijan n ap resevwa. Ale dèyè l, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou ki chèf. Se ou ki towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini. Men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap pral depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Ok, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou m wè an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè leki nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m wè kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb lan men m lan moman an la. W ap vin fè lekti nan zòrèy mwen. Alò, monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Masisi sal. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman pa w, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w yon bagay. Nou bay fòs anons bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi se yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande, se ke pandan l al lekòl la, sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg li ap bat li la kounya. E fè kòm sa antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòm sa rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 mil dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kab pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, nou al depoze, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre ni si nou pa ka di kibò tou paske sa rele kidnapin e baz nou ye yon gen non geto nou ye lapolis pa antre moun konprann moun moun san figi pa antre la e sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo nou pa gen kote pou nou kenbe moun depi nou pran moun nan moun li pa gen moun li kanpe pou li n ap fizye l e konsa l ye nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 mil dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbyen kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen. Nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lan yon moman done. Kounye a la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab miltipliye apèl yo. Ah, bon, sa w di la, bon, nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l ta pral kidnape, se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou liy anpil pou n fè di fè deklasyon nou, zanmi, sa n ap di a ede nou, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè, nou jete l sou pou l e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi, al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran l nan men w. Enben ok, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan men w n ap resevwa l zanmi. Al dèyè kòb la zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. M pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou w ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou w ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou p ap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb pou al dèyè, di m pa al dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, m ap di kijan n ap resevwa. Ale, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la nan moman an la, men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 mil dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounya la kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la, men kounya si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi ale, lè kòb la nan moman m di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou ou al fè sa yo di w a zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounya la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Ok, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan m kapab negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pral rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman an la. Alò, monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w bagay. Nou bay fòs anons bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande, se ke pandan l al lekòl la, sa ka rive yo kidnape l vre. Kòb la la kounya. Ou wè la misye la e san l ap ba la kounya, e bat nèg li ap bat li la kounya. E sa fè m chaje antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l ban m yon nimewo moun, yon moun li, li ban m nimewo la, li di rele, ou di jis yo kidnape l. Se sa fè m chaje rele w m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bezwen 50 mil dola pou nou voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa a jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa fè m di se kòmandan ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke nou ka pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. A vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, nou al depoze, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya, paske moun pap ka antre, si nou pa ka di kibò tou, paske sa rele kidnapin, e baz nou ye, yon geto nou ye, lapolis pa antre, moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa fè nou chaje rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la, kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 mil dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbe kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lan yon moman done. Kounya la nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l ta pral kidnape, se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou li anpil pou n fè di se krache nou zanmi, sa n ap gaye 2 epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou jete l sou pil faya, e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran lanmou. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen nap resevwa l zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb, kòman nap fè depoze l, bon m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l, èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa map di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre, se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa bezwen konn kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb, epi m pa tande bri bal la, m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, m ap di kijan n ap resevwa. Ale, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la, nan moman an la, men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 mil dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounya la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounya, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w, si l enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounya la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tou sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Ou tande sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m wè kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pral rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb lan men m nan moman an la. Monchè, nan gyèt manman w tande, men, nan gyèt manman w. Ou mèt tiye, ou mèt tiye tenten an. Masisi sal. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan, nan gyèt manman w. Nan gyèt manman pa w, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipe w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Ebyen, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w wè gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mèz. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Mwen di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, e tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. E sa fèm chaje antre nan koridò poum ka pale ansanm avèw, m fèl banm yon nimewo moun li yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnapel. Se sa fèm chaje rele w m baw apèl la. Enben ok pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bay nou bezwen 50 mil dola poun voye vin la pou misye pa mouri. Kilè poun bay kòb sa? Zanmi nap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sak fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Retire sachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo retire sachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m ka pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou kap voye moun ou an ale. Nap voye l ale wè nap fin negosye, nou al depoze nou kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre ni si nou pa ka di w ki bò tou paske sa rele w kidnapin e baz nou ye yon gen non gen tonye lapolis pa antre moun konprann moun moun san figi pa antre la e sa fè nou chaje rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa a ranson sa ke nou mande a kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo nou pa gen kote pou nou kenbe moun depi nou pran moun nan moun li pa gen moun li kanpe pou li n ap fizye l e konsa l ye nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 mil dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbe kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen. Nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lè yon moman done. Kounya la, nou bezwen konnen dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon, sa w di la, bon, nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif. Sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape. Se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou li anpil pou n fè zizàn e krache nou, zanmi. Sa n ap gaye demele l, epi si n ap tiye moun nan, nou tou tiye l, nou jete l sou pye l. E sa m vin di w. Si nou esansyèl pou ou, zanmi, al dèyè kòb la, nou sou liy nan avè w. Kòb ou jwenn nan, n ap pran l nan men w. Enben ok, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan men w n ap resevwa l, zanmi. Al dèyè kòb la, zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m tiye l? Èske m tiye l, frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou p ap jwenn mwayen an. ou yo tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen konn kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. M pa gen kòb m pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb, epi m pa tande bri bal la, la m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Gèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke, kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, n ap di kijan n ap resevwa. Ale dèyè l, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou ki chèf. Se ou ki towo a la, nan moman an la, men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si m enpòte pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan m kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman an la. Monchè, nan gyèt manman w tande menn, nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan, nan gyèt manman w. Vòlè! Vòlè! Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w ap gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounye a la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w yon bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mèzon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi se yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande, se ke pandan l al lekòl la, sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. E sa fè m chaje antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun li, yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se sa fè m chaje rele w m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 000 dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa? Zanmi nap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sak fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè, li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kap pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote, sa vle di gen kidnapin li ye, e nou kap voye moun nou an ale, nap voye l ale wè nap fin negosye, nou al depoze nou kote pou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa? Kote nou ye la, twò vyolan la kounya, paske moun pa ka antre, si m pa ka di w ki bò tou, paske sa rele w kidnapin, e baz nou ye, yon geno, yon geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la, kòb sa, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 mil dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbe kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lè yon moman done. Kounya la nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l ta pral kidnape, se lekòl l ale. Tande nou pa pote sou li anpil pou n fè fè deklarasyon nou zanmi, sa n ap gade demen l ye, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pye l, e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran l nan men w. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen nap resevwa l zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb, kòman nap fè depoze l, bon m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l, èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa map di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre, se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l zanmi. Ou pa gen kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb pou al dèyè, di m pa al dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, la m rakwoche zanmi m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi ale, ale, depi m nan men w zanmi m ap di kijan n ap resevwa. Al dèyè l zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 mil dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini. Men ou mande m sèlman, m di kounya la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounya, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi ale, lè kòb la nan men w m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou ou al fè sa yo di w a zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan. Mentnan kounya la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Ok, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt, kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè leki nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pral rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman an la. Monchè, nan gyèt manman w tande menn. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade m ap rekipe w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w yon bagay. Nou bay fòs anons bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, e tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg li ap bat li la kounya. E fè kòmsi w antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun li, yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòmsi se rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou w fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 000 dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m ka pran kòb la? Papa ban m di, mwen menm m p ap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, n ap fin negosye, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun p ap ka antre, si nou pa ka di w ki bò tou paske sa rele w kidnapin, e baz nou ye, yon geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè y ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fiziye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 000 dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbyen kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive nan yon moman done. Kounya la, nou bezwen konnen dènye tarif la, kijan pou nou kapab miltipliye apèl yo. Ay, bon, sa w di la, bon, nou di nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif. Sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape. Se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou li anpil pou n fè di fè lekòl fè nou zanmi. Sa n ap gaye de mo l ye, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pye l. E sa m vin di w. Si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w. Kòb ou jwenn nan, n ap pran nan men w. Enben ok, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan men w n ap resevwa l zanmi. Al dèyè kòb la zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. M pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou w ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou w ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou p ap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa a. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa al dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, m ap di kijan n ap resevwa. Ale dèyè l, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la nan moman an la, men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounya la kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la, men kounya si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi ale, lè kòb la nan moman m di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou w al fè sa yo di w a zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan, kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Ok, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou m wè an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la, zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m wè kijan m kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb lan men m nan moman an la. Alò, monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman pa w, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipe w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounye a la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande, se ke pandan l al lekòl la, sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg lap bat li la kounya. E fè kòm sa antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòm sa rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou m fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 mil dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kab pran kòb la? Papa ban m di, mwen menm m p ap ka di men ki kote. A vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre ni si nou pa ka di ki bò tou paske sa rele yon kidnapin e baz nou ye yon geto nou ye lapolis pa antre moun konprann moun san figi pa antre la e sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo nou pa gen kote pou nou kenbe moun depi nou pran moun nan moun li pa gen moun li kanpe pou li n ap fizye l e konsa l ye nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 mil dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbe kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen. Nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive nan yon moman done. Kounya la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab miltipliye apèl yo. Ay! Bon, sa w di la, bon, nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou n ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape, se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou li anpil pou n fè di se lekòl, se nou zanmi, sa n ap gaye 2 epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè, nou jete l sou pil e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran l nan men w. Enben oke, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen n ap resevwa l zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pa jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb epi m pa tande bri bal la, m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, n ap di kijan n ap resevwa. Ale, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini. Men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tou sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb lan men m nan moman an la. Monchè, nan gyèt manman w tande men, nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan, nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w wè gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounye a la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mèz. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Mwen di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, e tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. E fè kòmsi a antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun li, yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Kòmsi a se rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Non, men kounye a, se ou menm ki bay konn kisa pou m fè la kounye a. Fòk nou te kapab jwenn, nou bezwen 50 000 dola pou nou voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi, n ap bay kòb sa jodi a. Depi n pa bay kòb la jodi a, misye ap mouri plat. Se sa k fè m di se kòmandan. Ale tiye chasè nwa nan tèt a mò mwen, silvouplè. Retire sachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo retire sachè nwa mwen nan tèt a mò mwen, silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò, silvouplè, ke nou ka pran kòb la? Papa, ban m di, mwen menm m p ap sa di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè, n ap fin negosye, nou al depoze nou kote pou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Kote nou ye la, twò vyolan la kounya, paske moun p ap ka antre, si nou pa ka di w ki bò tou, paske sa rele kidnapin, e baz nou, yon geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la, kòb sa, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè y ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz, nou pa gen depo. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 000 dola. Men kounya la, e konbyen kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbyen kòb li kapab genyen minimòm? Alo, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen. Nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive nan yon moman done. Kounya la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab fè ti peye apèl yo. Ay, bon, sa w di la, bon, nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif. Sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape. Se lekòl l ale. Zanmi, nou pa mete sou li anpil pou n fè divisè nan ekwasyon nou, zanmi. Sa n ap gaye demele l, epi si n ap tiye moun nan, nou tou tiye l, nou jete l sou pye l. E sa m vin di w. Si nou esansyèl pou ou, zanmi, al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w. Kòb ou jwenn nan, n ap pran l nan men w. Enben ok, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen n ap resevwa l, zanmi. Al dèyè kòb la, zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m tiye l? Èske m tiye l, frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pa jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa a. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb, epi m fè tande bri bal la, m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Gèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke, kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, n ap di kijan n ap resevwa. Ale, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou ki chèf. Se ou ki towo a la, nan moman an la, men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pral rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman an la. Monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. W ap tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou, gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w wè, gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounye a la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w yon bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon. Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. E fè kòm sa w antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se konsa se rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 000 dola pou n voye vin la pou pa pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri pèp, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Retire sachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo retire sachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kap pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou kap voye moun ou an ale. Nap voye l ale wè nap fin negosye, nou al depoze, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre ni si nou pa ka di kibò tou paske sa rele kidnapin e baz nou ye yon gen geto nou ye lapolis pa antre moun konprann moun moun san figi pa antre la e sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa ranson sa ke nou mande a kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo nou pa gen kote pou nou kenbe moun depi nou pran moun nan moun li pa gon moun li kanpe pou li n ap fizye l e konsa l ye nou pa gen depo. Wi mwen pale ansanm avè w men kounya ou gentan di m 50 000 dola men kounya la e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa? Ok kòmandan an pale ansanm avèk konbe kòb li kapab genyen minimòm. Ale alo. Wi alo. Wi pèsonaj, sa k ap fèt? Bon nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive nan yon moman done. Kounya la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape, se lekòl l ale. Tande nou pa pote sou liy nan anpil pou n fè di fè deklarasyon nou zanmi, sa n ap gaye de mo l ye, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pil faya, e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran l nan men w. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen nap resevwa l zanmi. Al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb? Kòman nap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa map di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kòb kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb pou al dèyè, di m pa al dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, la m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan li ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, n ap di kijan n ap resevwa. Ale dèyè l, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di w kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt, kòman m kapab fè sa. Ou rete sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la, zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la, zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman an la. Alò, alò. Nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman pa w, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban mwen bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, e tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. E fè kòm sa antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòm sa rele w m ba w apèl la. Enben ok pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 000 dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kab pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. A vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun nou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, nou al depoze, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre, si nou pa ka di kibò tou paske sa rele kidnapin e baz nou ye, yon gen non geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 000 dola. Men kounya la, E konbyen kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbyen kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e nou pa t ap atann de sa. Kounye a la, e m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lè yon moman done. Kounye a la, nou bezwen konnen dènye tarif la, kijan pou nou kapab miltipliye apèl yo. Ah, bon, sa w di la, bon, nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif. Sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape. Se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou li anpil pou n fè di fè lekòl fè nou zanmi. Sa n ap gaye demen l ye, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pil. E sa m vin di w. Si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w. Kòb ou jwenn nan n ap pran nan men w. Enben oke, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan men w n ap resevwa l zanmi. Al dèyè kòb la zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. M pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou w ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou w ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou p ap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounye a la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa a. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa al dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale. Depi m nan men w, zanmi, m ap di kijan n ap resevwa. Ale, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini. Men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan moman, m di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m wè kijan n kapab negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pral rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman an la. Alò, monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, mwen renmen Aman anpil. E spò li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon. Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande, se ke pandan l al lekòl la, sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san l ap ba la kounya e bat nèg li ap bat li la kounya. E fè kòmsi w antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l ban m yon nimewo moun li, yon moun li, li ban m nimewo la, li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòmsi se rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki pral konn kisa pou w fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 mil dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m ka pran kòb la? Papa ban m di, mwen menm m p ap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun p ap ka antre, si nou pa ka di ki bò tou paske sa rele yon kidnapin, e baz nou ye, yon geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa fè nou chaje rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 mil dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbe kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen. Nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive nan yon moman done. Kounya la nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab miltipliye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape, se lekòl l ale. Nan men nou pa pote sou li anpil pou n fè di se lekòl, se nou zanmi, sa n ap gaye de epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pil e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran lanmou. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen nap resevwa l zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb, kòman nap fè depoze l, bon m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l, èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa map di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre, se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l zanmi. Ou pa bezwen konn kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb epi m pa tande bri bal la, m rakwoche zanmi m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi ale, ale, depi m nan men w zanmi m ap di kijan n ap resevwa. Ale zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la nan moman an la, men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 mil dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounya la kanmenm, pou w libere moun nan, m gon kote m ap pral depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la, men kounya si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi ale, lè kòb la nan men w m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w, si m enpòtan pou ou al fè sa yo di w a zanmi, se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounya la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tou sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb lan men m lan moman an la. Monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman w, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w bagay. Nou bay fòs nou se bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mèz. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, e tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san l ap ba la kounya e bat nèg y ap bat li la kounya. E se kòmsi se antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l ban m yon nimewo moun li, yon moun li, li ban m nimewo la, li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòmsi se rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou m fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bay nou bezwen 50 mil dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Men n ap bay kòb sa a jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a, misye ap mouri plat. Se sa k fè m di se kòmandan, ale pye sachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Retire sachè nwa a, fè nèg yo, fè lòt nèg yo retire sachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke nou ka pran kòb la? Papa ban m di, mwen menm m p ap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, nou al depoze nou kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun p ap ka antre ni si nou pa ka di w ki bò tou paske sa rele w kidnapin e baz nou ye, yon geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa k fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè y ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 mil dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbe kòb li kapab genyen minimòm? Alo, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen. Nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lon moman done. Kounya la nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l ta pral kidnape, se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou li anpil pou n fè zizàn e krache nou zanmi, sa n ap gaye demele epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pye l e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran lanmou. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen nap resevwa l zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb, kòman nap fè depoze l, bon m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach la. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l, frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pa jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounye a la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa a. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. M pa gen kòb m pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb, epi m fè tande bri bal la, la m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke, kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, n ap di kijan n ap resevwa. Ale, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou ki chèf. Se ou ki towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini. Men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou w libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si nenpòt pou al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m wè kijan m kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman la. Alò, monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman pa w, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w ap gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w m pa kout manchèt. Ok, ban m montre w yon bagay. Nou bay fò nou se bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mèzon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap ba la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. E sa fèm chaje antre nan koridò poum ka pale ansanm avèw, m fèl banm yon nimewo moun li yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnapel. Se sa fèm chaje relew m baw apèl la. Enben ok pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 000 dola poun voye vin la pou pa pou misye pa mouri. Kilè poun bay kòb sa? Zanmi nap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sak fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kap pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou kap voye moun ou an ale. Nap voye l ale wè nap fin negosye, nou al depoze nou kote pou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la, twò vyolan la kounye a, paske moun pa ka antre, si nou pa ka di ki bò tou, paske sa rele kidnapin, e baz nou, yon gen geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa k fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounye a la, kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounye a ou gentan di m 50 mil dola. Men kounye a la, e konbyen kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbyen kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounye a la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lè yon moman done. Kounye a la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon, sa w di la? Bon, nou di nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif. Sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape. Se lekòl l ale. Tande, nou pa mete sou liy nan anpil pou n fè di fè lekòl fè nou zanmi. Sa n ap gaye demen l ye, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pil faya. E sa m vin di w. Si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w. Kòb ou jwenn nan n ap pran l nan men w. Enben ok, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan men w n ap resevwa l zanmi. Al dèyè kòb la zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou w ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou w ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou p ap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounye a la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa a. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, la m rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, m ap di kijan n ap resevwa. Ale dèyè l, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 mil dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini. Men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi, ale, lè kòb la nan men w, m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si m enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè leki nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan n kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman la. Monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipe w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, w gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m montre w yon bagay. Nou bay fòs anons bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l. Jis mwen, m konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te vle pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, e tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san l ap ba la kounya e bat nèg li ap bat li la kounya. E fè kòm sa w antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l ban m yon nimewo moun li, yon moun li, li ban m nimewo la, li di rele, ou di jis yo kidnape l. Se kòm sa se rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou w fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl bezwen 50 000 dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi n ap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt a mò mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt a mò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m ka pran kòb la? Papa ban m di, mwen menm m p ap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun p ap ka antre, si nou pa ka di w kibò tou paske sa rele w kidnapin, e baz nou ye, yon geto nou ye, lapolis pa antre moun, konprann moun, moun san figi pa antre la. E sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan, men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè y ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun, li pa gen moun li kanpe pou li, n ap fize l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounya ou gentan di m 50 000 dola. Men kounya la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbyen kòb li kapab genyen minimòm? Ale, alo. Wi, alo. Wi, pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive nan yon moman done. Kounya la, nou bezwen konnen dènye tarif la, kijan pou nou kapab miltipliye apèl yo. Ay, bon, sa w di la, bon, nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, w ap di nou konsa nan zòrèy moun la. Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape, se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote sou li anpil pou n fè di fè deklarasyon nou, zanmi, sa n ap di a ede nou ye, epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè, nou jete l sou pye l, e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran nan men w. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen nap resevwa l zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb, kòman nap fè depoze l, bon m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. M pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l, èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa map di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre, se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid.